M al pran kontra, m pa pran l pou mamoun o. Mwen di m al pran kontra, pa pran l pou mamoun, pa pran l pou manman mwen, pa pran l pou papa m, pa pran l ak sè m, pa pran l ak frè m. Ay fout! Mwen vin pote yon gwo gwo resèt pou nou la mezanmi. Bon, m pa kapab di resèt non. Men, kòman ou kapab fè 4 fasad, kòman ou kapab sale 4 fasad. Lè m di 4 fasad, ou tou wè, lès, sid, lwès ak nò. Mwen pral montre nou nan videyo sa a, e mwen pral di nou kòman pou nou adrese 4 fasad kosmik yo. 4 fasad se yon ouvèti, pòtay mistik. Se yon sèk espirityèl kote ou rele fòs linivè a atravè likid sakre tankou dlo, kafe, kleren, diven, wonm, oswa nenpòt esans benyen nan mistè. Ou ofri yo nan 4 direksyon sakre yo, tankou lès, sid, lwès, nò. Se yon jès pou louvri chimen, pwoteje espas ou, onore lespri, lwa ak zansèt yo. Kijan pou ou prepare 4 fasad? Ranmase likid sakre yo nan resipyan senp men chaje ak enèji pozitif. Mete yo nan yon pozisyon k ap bon pou ou. Ou kapab chita, ou kapab kanpe. Ou kapab chwazi yon lye tankou chanm ou. Pandan w nan chanm nan, se nan sant chanm nan pou w ye, oswa ou devan pòt la. Si se nan lakou w, ou kapab mete w atravè sant lakou w pou w kapab fè, pou w kapab salye 4 fasad yo. Lè ou pran plas ou, ou antre nan sant ou menm, nan mitan kè kosmik ou. Salitasyon 4 fasad yo. Nou pwale pou lès, kote solèy leve. Vire fas ou kote limyè a ap parèt. Di, Mwen louvri pòtay lès la pou tout benediksyon, limyè, kreyasyon ak vibrasyon pozitif. Leve sou mwen. Se konsa lavi m ap leve tankou solèy nan kòmansman jounen an. Vide likid sakre a nan tè a. Nou prale nan faz sid. Chalè lavi. Vire fas ou nan direksyon sid. Di, Mwen louvri pòtay sid la pou chalè lavi, fòs, dife, ak limyè k ap alimante kò a ak nanm mwen. Se pou sante, enèji, ak tout pwojè mwen mache ak limyè Bondye ak mistè yo. Pou n fini, vide likid sakre a nan tè a. Nou pwale pou lwès, kote solèy kouche. Vire fas ou nan direksyon lwès. Di, Mwen louvri pòtay lwès la pou lapè, pwosperite, ak balans nan tout zòn lavi mwen. Solèy k ap kouche pote limyè nan fènwè, retire baryè, pote kè poze ak richès nanm ak materyèl. Lè nou fini, vide likid sakre a nan tè a ak respè. Nou rive nan katriyèm fasad la ki se nò. Direksyon nò se sou bò goch ou lè w kanpe anfas lès tankou kote solèy leve. Lè w bay fas ou anfas solèy leve bò goch ou se bò nò w ap vire fas ou la. Fòs zansèt yo vire fas ou nan direksyon nò. Di, Mwen louvri pòtay nò a pou zansèt yo, gad kache, ak rasanble fòs mistik yo. Se pou yo kanpe dèyè mwen ak tout pitit mwen pou pwoteksyon, estabilite ak direksyon nan tout lavi nou. Pa bliye, vide likid sakre a nan tè a kòm lyen ak rasin nou. Men yon ti remak mwen fè pou nou. 4 fasad se pa sèlman yon seremoni, men se yon antant mistik ak linivè, yon kòd vibrasyon ant moun ak fòs k ap gouvène 4 fasad yo. Lè ou fè l ak kè sensè, ou ouvri pòtay espirityèl ki mennen nan gwo lavi, pwoteksyon ak reyalizasyon. E mezanmi, e videyo a pral rive nan fen ni. Pa bliye, si nou vle antre pi fon nan mistè vodou a ak espirityalite, rete konekte. M pa kwè si nou pran san nou, nou pran tan nou pou nou ta gade e tande videyo sa. Pou nou pa ta al nan notifikasyon an, ti klòch la pou nou peze sou tout. Lè w fin peze sou tout, mwen rete kwè w ap peze ti le pous ki leve dwèt anlè a. Sa vle di ou jèm videyo a ki kapab pèmèt nou ale pi lwen pou w kapab ankouraje nou. E espas kòmantè a li fèt pou nou. Nou kapab pase nan kòmantè a pou nou poze de kesyon. Nou kapab fè kèk sijesyon. E nou kapab poze de kesyon sa sou sa ke nou pa konprann. Pa bliye pataje l a lòt zanmi, lòt zantray, lòt kolonn, lòt fanmi ki kapab pèmèt chanèl sa li agrandi plis pou n ale pi lwen. Pa bliye vodou pa pousyè bouda men se pousyè pye. Se chèche pou chache pou konnen. Se dekonnen pou konnen. Ebyen, pa rapò de fòs zansèt yo, de lwa kosmik yo, de antite yo, nan sa ke yo te pataje ansanm avè m, mwen menm, mwen pataje l ansanm avè nou, pou nou ajoute sou sa nou te konnen plis. Pou m fini, m ap kriye 3 gwo kout Ayi bobo! Ayi bobo! Ayi bobo! Mèsi.